Bonsoir tout moun. Depandamman de lè w ap gade videyo a, mwen se Jean Hansy Fils-Aimé. Mwen se kòdonatè pou Living Waters an Ayiti. M ap pwofite di nou mwen se tou yon gradye nan Clean Water U. Clean Water U ki se inivèsite dlo pwòp, se yon inivèsite ke Living Waters genyen nan Etazini, pli patikilyèman nan Mississippi. Alò mwen menm mwen gradye nan klas 101. Ki wòl mwen kòm gradye nan klas 101? Chak fwa ke yon potansyèl benefisyè, yon potansyèl OPI ki se patenè ki gen pou l opere sistèm nan, ta soumèt yon demann de yon pwojè dlo trete a yon IP, yon potansyèl IP ki jeneralman nan Etazini, IP sa a transfere kowòdone OPI sa, moun ki fè demann lan, ban mwen, kòm mwen se pèsòn kontak yo ann Ayiti. Mwen menm ki sa m fè? Mwen fè sa yo rele yon avan ankèt, yon pre-site assessment. Mwen rele moun nan, paske gen de kesyon m ap poze moun nan, swivan jan li reponn, o depa mwen pa menm bezwen ale, sit sa a gen dwa menm pa kalifye san menm ke m poko vizite l. Konsa tou, depandamman jan moun nan reponn kesyon yo, mwen ale. Men, e pa tout sit, menm lè nou ale, ki elijib, ki kalifye pou yon sistèm. Premye bagay, pa egzanp, on potansyèl OPI bezwen genyen, fò l gen dlo. Dayè, menm nan pre-site assessment lan, si moun nan di l pa gen dlo, m pa menm bezwen ale. Paske òganizasyon an, Living Waters, li p ap ede patnè a jwenn dlo, fòk preyalableman ou gen dlo. Mentènan, oke, ou gen dlo, mwen ale, mwen mande w menm avan ke m rive, fò w gen sa yo rele yon komite. Yon komite dlo. Komite sa a, se li menm ki genyen pou li fè swivi lè patenè w lan fin enstale sistèm nan pou ou. Ou pral fè swivi an an fonksyon de fòmasyon ke n ap ba ou. E lè ankò lè nou rive, nou gen test kit ke nou genyen nou ale avèk nou. Nou gen dwa teste dlo la, dlo la pa reponn a sistèm standa ke Living Waters for the World ta sipoze genyen pou l vin enstale pou ou. Swivan ke dlo la chaje bakteri, epi hardness li, li trè wo, epi TDS li pa reponn a sa ke nou menm nou bezwen an, n ap oblije dezole. Li gen yon lòt aspè ankò. Fòk potansyèl OPI sa montre yon sèten enterè, li manifeste dezi, li moutre nou vrèman se yon lidè ki solid e ke si nou ta vin enstale sistèm sa a, apre 1 an, 2 zan ke nou vini, sistèm sa a ap toujou operasyonèl. Nou konte sitou sou lidèchip OPI nou yo. Sa ekstrèmeman enpòtan. E si nou pa remake sa nan ankèt ke n ap fè a, nou p ap fè yon rekòmandasyon pozitiv pou moun nan. Vwala an kwa konsiste wòl mwen kòm gradye nan 101. Mèsi.